konsa, lè l pa gen kè li pa jwe pokè. Ou renmen moute live pou moun, men pa bliye konnen ke sa w gen nan men moun. Epi m bloke l sou TikTok. Kounye a la, Widiana fè yon pòs, ou konn sa k fè m patisipe nan show a m pale konsa, anpil moun ka jije m. M fè show a m fè l nèt. Anpil moun ka di m de seri de bagay. Paske yo wè Widiana met dlo nan je l. Konsa tou lè Widiana te fè pòs, li di konsa ke m fè sesi, m fè sela. M te di l m ap mennen l ka ougan pou dyaspora. Konsa tou m te ka moute live, m te ka kriye. Fòk moun yo aprann jije. Se si ke nou diskite yon bagay pèsonèl, n ap diskite yon bagay sou WhatsApp, ou vini ansanm avè l sou entènèt la, ou fè zen w, fòk ou ka asime zen an. Paske w konnen, depi w ta atake m, m ka reponn. Se pou pa tann ansanm avèk frap ki pral vin pou ou a. Èske w konprann sa m di w lan? Widiana tèlman pè Djoulie, Djoulie tèlman gen bagay nan men l pou Widiana, w ap gade nan live Widiana, si nou pa ipokrit, Widiana di m di l vòlè 500 dola. Ou pat gade videyo a? Èske w te wè m te vle Djoulie pale lè l ap di bagay 500 dola? Èske n te wè se mwen ki te di l? Se pa mwen ki te di l. Lè Djoulie ap pale de bagay 500 dola m pat vle. Men Djoulie pale de li, okontrè, m te pèdi kòb lan, men manman m pa konnen si m te pèdi kòb, pa gen pyès moun lakay mwen ki te konnen ke m te sòti, mwen malad m pèdi yon kòb. Ban m di w yon bagay, kòman w ta vle? Kòman w ta vle pou m malad, ou gen pwoblèm, ou bezwen rantre Ayiti, jou swa sa w pa gen kote pou dòmi, m resevwa w nan yon Airbnb ke m ye, pou m malad m antre lavi e lanmò. Imajine w kòman sa fè m mal pou pran telefòn ou ap griyen dan w ap filme m. Ou fè pòs m pa reponn, ou fè tiktok m pa reponn, pou w vini pou pran videyo a pou poste l sou Facebook. Pandansetan mwen t vi e lanmò, m te ka mouri paske m pa ka respire, m pa ka pran souf. M fè 3 zè de tan m pa gen konesans. Kòman n t ap twouve sa nou menm? So ti bout videyo sa m fè a jodi an, m pa gen rezon. Videyo sa m fè, entèvyou sa m fè a, m pale a, m pa gen rezon. Men e li menm, e pòs li te fè kote l di sesi l di sela, e tiktok li te fè a, e videyo pèsonèl prive anndan kote m te ye a pandan m malad li pran li pibliye l la, li gen rezon fè l? Èske l gen rezon fè l? Moun k ap jije yo, nou tout ka di Milova, nou pa apresye Milova. Men la a fòk nou wè, manzè a fè yon semèn nan sa ke m pa janm reponn li. Ok mwen toujou di sa, si w wè on moun moute sou entènèt la li atake m m pa reponn se paske m pa vle. W ap gade pou w wè lòt medam yo m pa janm nan tout radòt sa yo ansanm avè w. Se toujou Widiana ansanm avèk lòt tifi an. Widiana avè l. Ou konprann? Li vini, tande, li vini, m pral voye yon voice pou ou kote Widiana voye sou gwoup la. Li site non yon aktris, li site non Ashley, li di Milova men sa m tande yo di de yo, yo di w ap vin Sendomeng pou vin fè tèl bagay, tèl bagay tou, pase dyaspora gentan fè tèl bagay, tèl bagay ansanm avè yo. Pou gen ase kilo pou w pran timoun yo, ou pran Ashbibi ansanm avèk tout Ivana, m patisipe nan yon videyo ansanm avè l, ou pa konn moun nan ni an pit ni an piti, ou jis wè moun nan, ou jis wè m fè yon foto ansanm avèk moun nan, pou moute sou entènèt pou di m te di sesi, m te di sela. Pandansetan se ou menm ki voye voice sou gwoup lan. Èske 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 w konprann sa m di w lan? Se pran ti bout videyo kote Widiana di m te vin di l tèl bagay fè tèl bagay, ansanm avèk voice li te voye sou gwoup lan pou konpare yo pou w wè kiyès ki pwoblèm nan. Wè Widiana? Widiana gon lanp ki limen nan dèyè l. Wè tout moun ap di bay sa vag, bay sa vag. Yes m kraze nan sinema, sinema a, m te mèt pa nan sinema ankò ditou, ditou, ditou. Kelly kanpe nan live li di l ap fè tire m, Kelly ekri m li menase m, Donk bagay sa a m pap baw manti li poko fini. Li poko fini. Kòm ke li di lap rantre Ayiti, kòm ke li di lap rantre Ayiti pou l vin tire m, lè l antre Ayiti pou l met grenn nan bouda l pou l al kanpe devan jij pou l di nan ki kondisyon lap tire Milova, pou l bay zam li genyen ki pou l tire m nan. Ou konprann? Ok, Widiana, wi, m renmen Milova eskize m, e gen yon bagay, gen yon bagay ki enpòtan ke ou ta eklèsi pou nou. E nou konprann tout detay yo, gen anpil moun ki konprann. E gen yon bagay ki fè la une e sou Ayiti a la, kisa ke li a? Kisa ke li ye? Li m kisa ke li ye? Mwen aprann ke e yon bagay kote ke yo di konsa ke ou di e ou kouche avèk Roody Roodboy e li dous men li pa gen gwo li pa gen gwo zouti. Banm di w yon bagay. Anpil nan menm tande byen, banm di w yon pawòl. Ki fè Widiana ka rayi mwen ansanm avèk Fednaelle li toujou fè konnen m pral voye voice sa pou ou tou wi pase wè m pat vle pataje bagay pèsonèl li tap anmède m ki fè nou gen yit nan men nou ki fè yap pale de nou se paske se zen nou fè ki fè yo pran yap pran nou nan video depi lè video Costidje la soti a Roody Roodboy la rimè ap kouri m kouche a Costidje m kouche avèk Roody Roodboy mwen gen mesaj mwen kote yo ekri m sou Instagram Costidje ekri m sou Instagram li Fèm li pwopozem video li mande konbyen kòb mwen vle. Mwen bay nimewo Amos, se Amos ki konkli ansanm avèk Costi J pou videyo a. Se mwen menm ankò ki te pwopoze yo lakay mwen pou videyo a. Apati de, aprè videyo a te fin fèt lakay mwen menm yon jou m pa konnen m wè ni Costi J kòm Mechanste te vin nan bagay shooting videyo a, ni Mechanste ni Roody Roodboy. Manzè sou ling nan. Manzè di konsa ke li gen youn atis nan HMI la ki pral rantre, men misye tèlman kouche twòp kokorat li pa vle kouche ansanm avè l. Kounya Djoulie di kiyès? Li di entèl entèl. Kounya Djoulie di ah ok. Kounya li di konsa ah jan m wè l la nèg ti mens nèg ti kwenn sa yo pa fouti gen zozo. M di ah li gendwa pa gen zozo li gendwa dous. Kounya li di ebyen Milova goute sa deja m di pa gen kenn nèg nan HMI la ni reyalizatè ni moun k ap fè feyton ni aktè nan bagay ki ka di yo konn kouche Milova. E m di l m siyen dèyè l. Wadèvè atis ki konn met do m atè. Wadèvè atis ki gen mesaj mwen sou telefòn li, ke m konn nan relasyon ansanm avè l, ke l poste yo sou entènèt la. Ban m di w, mwen ansanm avèk Widiana se de moun diferan. Li ka toujou vle mete m nan nivo l. M pa di m bon. M pa di m bon, men respè a m bay tèt mwen respè a. Ok, m pa di m pafèt, m pa di m bon. Men kanta pou Widiana ap vin mete, ban m di w an pawòl, fòk nou reflechi tou. Moun nan live, moun nan ap fè yon pakèt stipidite, ponp, fè grimas, jis paske li wè li cho pou moun ka gen pitye pou li. Pou fanatik fidèl ka gen pitye pou li. M gen voice Widiana ki di, sa w wè l di yo, e ni nenpòt cho l ta pase l ap toujou pran entèl, entèl ap toujou fè l paske moun konsa l pa nan li e l pa vle wè l wi. M pa menm jan avè l. M pa vle pibliye yo. M pa menm jan ansanm avè l. Men m ap tann aprè live li an pita, m ap lage tout mesaj yo pou yo wè si se mwen menm ki te di konsa ke se sa k fè m fache. M di an, sa vle di nan tout cho w pase w ap toujou defann sinema. M di w pa t sipoze fè chwa. Ou te sipoze mete w aleka de tout sa paske w konnen kòman entènèt la ye. M pale avè l. Kounya li mete nan bouda l li poste mesaj mwen yo si m te konn di yon bagay mal. Milova, eskize m wi, so, pou m pa ale odela, sa vle di ke afè ke anpil moun, Widiana di ke swadizan ke Roody Roodboy kouche avèk ou la, se manti, pa t janm gen sa vre. Se li menm ki te di konsa ke Roody Roodboy ap vin Sendomeng, Roody Roodboy mande l kouche. Non, m pa di Roody Roodboy non, silvouplè. M pa di Roody Roodboy non, tanpri wi. Tanpri, pa chanje sa m di, pa di sa m pa di, ok? Pa di sa m pa di. Mwen menm mwen gon voice kote m voye bay Widiana, m di li menm li nan Sendomeng l ap fè lokasyon, mwen m pa yon fanm lokasyon. Sa k fè Widiana ka pale mal de sinema, se paske Widiana plis kwè nan dyaspora, li plis kwè nan leve gason, li plis kwè nan fè tenten. Ok ki fè l ka pale mal de sinema. Si m fache m ap revandike pou sinema. Si m ka moun mwen ye jounen jodi a, sinema pou bokou ladan. M p ap janm asepte yon moun vin desann li. Si Widiana te fache pou sa, li te sipoze diskite sa avè m prive. Li vin moute sou entènèt la avè l epi l ap vin pòpòzi pè frap. E mwen menm e tout sa l di sou mwen yo, m pa gen san mwen menm, m pa konn kriye tou? Oh. M pa konn kriye tou? Non, èske m pa konn kriye tou? Widiana, Widiana kanpe anfas mwen, Widiana fè m konnen chak moun li frekante, chak nèg ki ka ede l, yo pa ka rete ansanm avè l. M di, enben, si se yon lanp yo le nan, m di, fanmi mari w yo ka fè w mal tou. Paske lè w t ap di bagay, e mò pa konn gen madanm. M di, fè manman w sòti pou ou kanpe pou di konsa m te di w ap fè maji pou. Wè mwen menm depi w wè m pa di yon bagay, yon moun di m di l w ap peye konsekans lan. Wè si m te di yo, m t ap asime tout sa m di yo. Se paske l bay manti. E sa fè m mal li site non 2 ti medam yo ki pa konn nan afè moun. E m konn pi eksplike tout bagay sa yo. Ou pa ka ap site non HBB, HBB pa konn nan afè moun. Pandan se tan ou gen voice pou ou ouvè bouch ou, ou di HBB men ou sa w tande de HBB. M di tèt chaje. Poukisa w fè sa? Sa e mechanste. Ou konn kòman yo ye? Depi yo nan yon diskisyon ansanm avèk yon moun, fò n byen gade sa pou wè. Wè depi Widiana nan diskisyon avèk yon moun sou entènèt la, chache melanje plizyè aktris. Li chache melanje plizyè aktris, jis ou menm pou l ka pa soti, pou ou menm pou ka nan zen avèk plis moun. Yo, manzè stupid. Wè si mwen menm, mwen konnen, ou konn poukisa, ou konn poukisa mwen menm, mwen te al fè entèvyou ansanm avèk Dèmyès, mwen pale konsa, se paske l bay manti nan pòs li te ekri a. Li fè pòs la, l ekri. Tout lè vwa m ap poste sou entènèt la, Widiana fè TikTok l ap gouye. Mwen pa ka konn, ou pa ka bay yon ti kras nan sa w konn fè, yon ti frap tou piti ou tonbe kriye. Èske mwen menm m pa gen san tou? Èske m te voye w vin fè TikTok pou w te vin denigre m sou entènèt? M pa t voye w vin fè TikTok mwen menm. Ok. Claro, Claro Media, so m panse m di ase. E reyalite la, m pa konnen mesye, ann avanse non mesye. Alò mwen menm, mwen tande tout sa Milova t ap di yo. E m gen yon kesyon pou Milova. Sa se kesyon pa m. E ou sonje nou te fè yon live a Milova, Milova te follow mwen, apre sa m gade li unfollow mwen. Kisa k pase Milova? Paske m pa janm fè pòs sou ou, m pa janm menase ou. Sa k pase? Ban m di w yon bagay. Bon, nou menm ankò, ban m di nou yon pawòl tou. Nou menm ankò ki swadizan medya k ap sipòte Fednaelle, nou fè yon pakèt erè. E FBI tou li fè yon pakèt erè nan sa l ap poste yo. Paske si w gen yon mesaj gwoup ki ekri klèman, nwa sur blan kote m di si n kontinye ap pale de Fednaelle m ap kite gwoup la, nou pa ka fè konnen nou fè gwoup pou n pale sou de Fednaelle. Nou fè gwoup pou n pale sou de Fednaelle. Alò sa yo menm yo kòmanse poste apati de jodi a, men ou unfollow mwen sa gen kèlke jou. Kiyès ou unfollow la? Ou menm? Ki paj? Sa ka rive tout sa fè tèt li unfollow wi Claou. Sa ka rive ni FBI ni Claou ni Claou. Ban m di w yon pawòl, ban m di w yon pawòl. A ki kè, ban m di w, tande byen, Milova te follow, m wè l unfollow mwen. M poko janm fè yon post kòmsi m panse k te ka deranje Milova. Bon, ban m di w yon ti pawòl tou Claou. Menm si se yon post ki deranje Milova Tande sa m ap di w la, tande sa m ap di w la, pou tout moun k ap achte, k ap pran pwose pou Widiana, si se yon live pou m te fè, paske yèswa m kriye anpil, m pa dòmi tou. Si se yon live pou m te fè pou m kriye, paske jiskaprezan bagay la fè m mal, m ka fè yon live pou m kriye tou, m rale yon ponp pou m fè makak. Ou wè se sa k rele karma. Sonje Widiana te poste videyo m li te di m te tonbe malkadi. Men yè nan live li an, kisa l te tonbe la? Paske m kwè nou fè menm maladi. Yè nan live li an, kisa l t ap tonbe la? Fòk nou fè analiz. Fòk nou aprann fè analiz. Ou fè yon pòs ou fè konnen ke m t ap tonbe malkadi. Men yè nan live li an, kisa l te genyen? Mwen menm lè m nan pozisyon sa mwen menm m pa tap janm ka gon telefòn nan menm Widiana ap kaka moun pran live ou son aktris ap fè kaka pran live ap kriye ap fè grimas bay bay mwen menm m pa konnen ponp pran konsa men menm m pa konnen ponp pran ponp pran konsa ap fè makak kisal tap tonbe la ou fè konnen ke m te malad ou fè konnen map tonbe malkadi e ou menm kisa ou te tonbe yè. Milova m gen yon bagay map diw m panse ki vrèman enpòtan paske nòmalman ann di mwen menm reyalite FBI si nou menm nou ta fè yon gwoup epi reyalite chwazi pale yon pakèt bagay ansanm avèk mwen si mwen menm m pa rantre kòmsi nan fil konvèsasyon an pou mwen menm m pataje kòmsi dè done ansanm avèk reyalite m panse reyalite ap sispann pale e si Widiana kòmsi Li tap pale kòmsi se yon pakèt bagay de François Fednaelle, ou konprann? E m panse tou ou menm Djoulie tou nou gen bagay ke nou di paske sinon ann di si tout sa Widiana ap di epi nou menm nap di humm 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 Non, nou pa di humm. M pa konn si w tande tout voice nou pa di humm. Non, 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 non. Nou pa di humm. Nou pa di humm. W ap wè Widiana Non, mwen menm m ba ou yon egzanp. Non, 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 ban m di w yon pawòl. W ap wè nan gwoup la gen bagay, gen bagay vwayaj ki pale ladan tou. Mwen menm mwen plis voye bagay vwayaj. W ap, m ka fè screen yo ba ou, m ap voye bagay vwayaj, m ap di timoun men sa k tonbe, men sa k tonbe, men sa k tonbe. Li menm li lwen de la. Se pa de sa yo l ap pale li menm. Oh. E lè sa, dènye sa te fè m nève lè m te fin voye bagay vwayaj yo, li kite sa, li di timoun, e tèl bagay sou entènèt, bagay, m di kèt, m di ou raz, m di se pa sa n ap pale la. E pa sa n ap pale la, e pa de sa n ap pale, se yon lòt bagay n ap pale ou menm ou vin a bagay zen. E FBI, ou konn sa m ta renmen konnen? M raple nan dènye live nou te fè avèk Milova, kote nou ta mande pou Milova mete kò l dèyè akote atravè de tout tip pale anpil, tout tip de diskisyon sa. Milova, kote ou ka di nou klèman Kote tout pawòl nan peyi sa yo sòti? Exactement Sabine Celestin. E pa konsa moun pran ponp. Mwen m pa janm konnen yo konn banm 2 kout ponp, flit flit, epi radòt. E pa konsa mwen menm m konnen mwen menm. Fè makak pou l blofe moun. Milova nan kòmantè wi, li pap tande nou non. Ou genlè pap tande nou non Milova. Map tande w wi. Ok, Milova, jan m sot di l la talè a la FBI, m raple m ke avan dènye live nou te fè a, nou te rale zòrèy Milova, nou te di l klèman kisa l ka fè jis pou l sòti kò l nan tip de bagay zenyèz sa yo. Tout de bagay zen, tout de bagay zen sa yo se pa janm pale ansanm avèk Widiana. Si m pa t nan pale avèk Widiana, jodi a m pa t ap nan sa m ye la. M pa t ap nan sa m ye la. So la sa vle di ke ann di kounye a, pa rapò sa w vin di nou la klèman, e Milova, e atravè de sa nou t ap di w avan yè a la, li te pase nan zòrèy dwat, li soti nan zòrèy goch, se sa? Non, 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 se pa sa, m al nan yon entèvyou. M pa ka konprann kòman w fè yon moun w al nan entèvyou w di sa w vle, mwen menm si m al nan entèvyou m pa ka di sa m vle. Kòman fè m pa ka di sa m vle si m al nan entèvyou? Ok. Sa vle di, afè, men Milova, afè 500 dola nou di Widiana vòlè, m pa konnen, li pran, m pa konnen. Èske se reyalite? M pa di nou di. Mwen menm mwen te enkonsyant. M te gen 800 dola ameriken nan valiz mwen. Moun yo te, yo tèlman fake, m gen yon kat de kredi nan men m, m fè konnen sesi sela. Ok, so, li te peye 800 dola nan bous mwen, ok, nou peye rantre pou li, nou fè sesi, nou fè sela, 300 dola depanse, rete 600 dola nan bous lan. Rete 500 dola, m vin rantre, mwen yon ti jan enkonsyant, mwen pa konnen, m vin leve nan demen, se te jis vè 1 è yo m vin leve. Lè m leve, m pa jwenn kòb la nan bous la. M poze l kesyon, l di e pa li menm. M poze Djoulie kesyon, l di e pa li menm. M di, ok, kòb la pèdi, ok. Donk, si Djoulie ka gen kran li di se li menm ki pran l, se paske Djoulie konnen e pa li ki pran l, e mwen menm, mwen pa t ap janm di m pèdi kòb. Sa e li menm ki konnen avèk Djoulie, e pa mwen k repete bagay sa. So, li pè Djoulie. Fò w gade pou n wè manzè pè Djoulie, li panse e fig mi m ye, li pè Djoulie. Èske n te wè se mwen ki ap pale de bagay 500 dola? Non, m pa t ap pale de bagay 500 dola. Ok, trè byen, trè byen. Milova, ban m di w, m konnen ke anpil moun ap di ke nou twa medam sa yo, eskize m lekspresyon an, se madivin, se bagay lesbyèn ki repete. Mwen menm pèsonèlman, m gon. Ou pa menm bezwen kontinye ansanm avèk sa w ap di an. Wè mwen menm, mwen menm gade m byen pou wè. M se yon moun ki kare e ki trè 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 eklere. Ok? M pa nan pozisyon e m p ap janm ladan. So, e pa di twa medam sa yo. Si Widiana nan lojik madivinèz li, mwen menm li pa konn koze avè m, m pa ka fè manti sou li. Ok? So m pa konnen nan ki kontèks nou pran m nou foure m ladan. On moun ka gon defo, m pale ansanm avè l pa pou otan m se sa tou. M pa rantre nan lojik sa, m pa vle moun mete m nan lojik sa. E pa nou foure w ladan non. M pa mete w ladan non, ban m di w byen. Pa egzanp, w raple w gon mesaj ke mwen gen nan men m kote ke Widiana mande Djoulie pou l rete avè l. Li Queen nan, ok, pou yo rete ansanm. Sa vle di ke pliske ou konnen nou twa nou te close, men m mande, m ka toujou mande, ou sa m di w la wi, sa vle di ou menm kounye a ou ka defann tèt ou e ou ka ba nou kèk eksplikasyon de sa, pou di a m pa t konn sa, sa m pa t konn sa, m pa t konn sa, men gade bès, kòman m te fè di Djoulie, Djoulie te anndan, Djoulie te anndan lè kòb lan te pèdi an, e Djoulie ki pran afè kòb lan, kòman m fè te di Djoulie? Se nou twa ki te nan Airbnb an. Banm di nou, wè Widiana, manzè gon lanp ki limen nan dèyèl, so Widiana fè live, mande m ekskiz, li pap janm moute sou entènèt la ankò. Menm sou gwoup la m voye voice, m di Widiana sonje ou di ou pap moute sou entènèt la fè zen. Ou toujou bezwen live pou moun avan. Epi ou paka pran frap. Depi moun fè yon bagay ou tonbe kriye. Widiana, Widiana vini, li pran ponp, li pran ponp, li ap fè grimas, bagay kriye, e lòt nèg li an menm ap fè makak, panse yo ka fè m pè. Yo pa ka fè m pè. Se pou misye fè Widiana konnen li pa t sipoze fè TikTok la, epi se pou Widiana di misye, se mwen l te vin mande nimewo telefòn show pou l t al nan show ansanm avè l pou m te ba li it avan ke li vin pale la menm. Paske mwen menm, lè mwen fè yon bagay sou entènèt la, Amos toujou ap di m non, pa fè sesi, pa fè sela, pa fè selòt. Bon, ya. Milova, m gen yon kesyon pou ou. E, alò mwen menm m pa konnen egzakteman ki pwoblèm ou gen ansanm avèk François Fednaelle. Kwak ou te di l nan live nou te fè ansanm avan yè la, ou pa gen pwoblèm ansanm avè l. Men nou pa wè yon Milova non ki felisite François Fednaelle pou aktris Belane malgre bagay kòmsi konkou sa li pase nan kondisyon li te pase a gen pakèt ti pale anpil men gen plizyè lòt moun ki fèl ki felisite li li tout sa m gen pou m regle avèk Fedna m regle l prive m pa gen pou m regle l sou entènèt la ankò e sa fè w ap wè nou youn pa follow lòt tout sa nou gen pou n regle n regle l nan WhatsApp epi that's it m fini. Sètadi E ou felisite li men ou felisite l prive pou evite zen. Tout sak gen pou fèt wè fèt Ritz, m poste l sou WhatsApp mwen m pa poste l sou Instagram. Tout sak gen pou di nou nou diskite li prive epi that's it. Nou rete nou rete nou Enfòmasyon sou sa ok. Enfòmasyon konfime, ou konn pale ou konn pale avèk Fedna nan moman map pale a la. FBI, Ou rele m pou w pale de Fednaelle oswa w rele m pou w pale m de sa k ap pase sou entènèt la? Non, se sou menm liy nan, paske mwen deja poze w kesyon an, ok? Nou poze w, ou konprann nan, nou tou, nou tou menm. E sa ou nou p ap reponn tou, nou pa gen pwoblèm ak sa. Sa m reponn pou m reponn nan, m reponn li deja, m di l deja, ok? Ok, trè byen, pa gen pwoblèm. M ap pouse wi, m ap pouse, pa nan non. Alò mwen menm, m panse m poze Milova kesyon an e li reponn, bon, M ka di a 80 pousan mwen satisfè, paske nòmalman si l di tout sa l ap regle a Fedna li regle l an prive, li pa bezwen repete l ankò, sètadi li menm a Fednaelle yo toujou konvèse, yo toujou pale. Wi. Ok. E mwen, w ap di? Non, FBI, ou mèt, ou mèt, ou mèt. Ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. Paske, mwen menm, m pa renmen kòmsi fanatik yo soti ladan l. Ou konprann? Paske nòmalman, fanatik yo toujou ap di Milova trèt, Milova trèt. Bon, m pa janm fin konnen kontèks la. M pa konnen èske se paske yo pa wè kòmsi Milova ki follow Fednaelle e yon Fednaelle ki follow Milova back. E yo toujou ap di Milova trèt, Milova trèt, men yo pa janm ban m yon, kòmsi yon vrè eksplikasyon, kòmsi de sa ke y ap di. Exactement. M ta renmen kòmsi pou Milova pwofite de live sa, m pa pral di swa li pral voye pale, men pou eksplike fanatik yo, eklèsi yo, konprann, e pwouve ke trèt y ap di w la ou pa trèt vre. M pa gen pou m klarifye anyen ni pou m pwouve anyen. On sèl bagay, m konnen m fè anpil erè sou entènèt la, e se si Widiana Bourdeau se dènye moun pou m te retounen nan fouk li ankò. Se yon moun m pa t sipoze menm gen bonjou ansanm avè l. Kote moun sa pase m pa t sipoze pase, kote moun sa fè m pa t sipoze fè la ditou, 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 ditou. Ok? Ok. Ok. Men, Milova, bon, mwen menm pèsonèlman, e reyalite, e mwen di, mwen felisite Milova paske gen anpil bagay k ap di, gen anpil bagay k ap repete, so m panse ke Milova li menm jodi a li pale, e li vann tèt li nan fason li dwe vann li, e li vann yo avèk anpil prèv. So mwen menm pèsonèlman, e w ap wè depi maten m t ap fè dè pòs, e lè m gade, mwen wè gen kèk bagay m ap jwenn kèk prèv, w ap wè m fè.